Bonswa tout moun, nou trè kontan pou n kapab rejwenn nou sou paj Kri Ayiti pou n kapab pote pou ou emisyon Footgol Info, emisyon e prezante pa Reynaldo Clérin, kote nou pral genyen pou n pale tout sa ki gen a wè avèk spò, men n ap di w abòne, like e pataje paj Kri Ayiti an. Nou pral pale de Nòvejyen an, Erling Haaland li atenn ba de 50 match avèk Manchester City e pou 36 viktwa, 8 nil, 6 defèt, 52 bi e li bay 8 pas desiziv e 7 double, 5 triple, yon quintuple e yon tit pou lenstan. N ap pale de Erling Haaland le Norvégien. Ebyen Lionel Messi, Lionel Messi se premye foutbolè nan 5 gran chanpyona majè ewopeyen yo, ebyen ki atenn 20 bi e 20 pas desiziv pandan sezon sa. Messi se sèl jwè k ap jwe nan an Ewòp nan 5 chanpyona majè yo ki bay 20 gòl e 20 pas desiziv pou Lionel Andrés Messi. Genyen Antoine Griezmann. Antoine Griezmann, entènasyonal fransè a. Ebyen Antoine Griezmann li se dezyèm jwè ki pli desizif nan Liga sezon sa. Antoine Griezmann nan Liga Santander lan, chanpyona Despay lan, se deja 13 bi e kote li bay 13 e pas desiziv. N ap pale de Antoine Griezmann ki se ansyen jwè Real Sociedad, ansyen jwè Barcelone aktyèlman ki se jwè Atletico de Madrid. Ebyen genyen e pepit irlandèz lan e ki ap jwe nan Brighton Hove Albion, n ap pale de Evan Ferguson. Evan Ferguson, Evan Ferguson li genyen 18 an sou zo bwa tèt li, li e vini plante yon e premye double nan Premye Lig lan. E se e premye double Evan Ferguson, li genyen sèlman 18 an. Ebyen estatistik li yo vrèman pa mal pandan sezon sa a, li deja make 11 gòl e li bay 4 pas desiziv. Irlandè an ebyen k ap byen konpòte l nan chanpyona Dangletè lan, a raple w l ap jwe nan Brighton and Hove Albion. Mèsi tout moun, toujou rete konekte avèk paj Kri Ayiti an.